E pa w ret byen lwen. Mezanmi m sezi wi. Franchman m sezi. M tèlman sezi m pa jwenn sa pou m di. Madam, ok, di m non. Sa w vin fè la, gon pwoblèm? Ki bon van k voye w la menm? Sa k pase? Wi, kiyès sa? Se mwen menm, Aria. An, Aria? Pòt la pa fèmen non, Aria. M on ti jan okipe la. Pòt la pa fèmen, pouse pòt la w antre. Kote w? M antre m pa wè w non. M pa wè pyès moun non. Kote w ye la a? Men m la, vin isi. Pase pa isi. Men m la. Men m nan kizin nan. Sa k gen la? Sa k ap fèt la menm? Sa w pote mwen la? O! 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 Kòmsi, ki rad ki sou ou la? Kòman rad sa ye la? Bòt, bay, e gwo koze. M wè w sanble a Spider-Man, ble wouj, ble wouj. Antoulèka, felisitasyon. M renmen ti rad ki sou ou a wi. Li pa mal non. Antoulèka, mèsi. Oke André, ou t ap koze avè m, pa vre? Wi, en, sa k pase? Wi m konnen m t ap koze avè w wi. E jiskaprezan m toujou ap koze avè w wi, pa gen m pa kanpe non, pa gen kanpe non. Sa w panse si m ta chwazi ba w yon chans? Tankou jan w di a, sa w panse si m ka chwazi renmen avè w kòmsi ou vin mari m? Sa w panse si m aksepte renmen avè w? Oh! Sa w ap di konsa madam? Yo konn mande maladi si l ap bwè remèd? Bon s on bagay konsa m ap chache e pou di sa m panse si w ta aksepte. Wè la, m leve de men m anlè, m gentan prè la madanm. M gentan prè pou m pè de fanmi. M gentan prè pou m pran tout responsablite fwaye a. Sa w ap di konsa madanm? Bon se sa m ap chache, se sa m bezwen, se dèyè sa m ye. Sa w di, ou aksepte? Ou dakò? M mèt ann al lakay ou? Mwen m pap ba w manti, m gentan prè pou lune de miel la wi mwen menm. Sa w di, ou dakò? Ou aksepte cheri? Bebe, bèl ti zanj mwen, ou dakò? Nou renmen? Wi André, nou renmen. Men, akondisyon, fò m ta eseye w anvan, pou m wè èske w ap ka ban m sèvis nan jan m bezwen n nan. Tankou jan w te di a, m pral eseye w. Pita, m ap tann ou lakay la. Pa vin twò bonè non, e pa vin twò ta tou. Pita apati de nevè, dizè, onzè, m ap tann ou. Pou m eseye w, oke? Wouch manman! Ou kwè sa m tande a se vre? E pa di w di ou pral eseye m la madanm? Waw! Ou fè kè m kontan cheri, ou fè kè m kontan dada m. Se sa m t ap chache, se sa m te bezwen. Wouch manman! O Bondye! Priyè m egzose. Ou mèt kwè m madanm, ou p ap regrèt. Wè nwit sa, se meyè nwit ou pral pase nan lavi w. Sa m di la mesye, e pa m ap rele w madanm, cheri, wè bebe, m pral fè w santi w ap viv, m pral ba w plezi, m pral ba w tout sa w gen bezwen, se kòmsi m pral konble tout dezi w. Bebe, cheri, vin fon ti bo mwen non. Fon ti bo mwen pou nou komemore alyans lan, pou nou komemore inyon an. Fon ti bo mwen non be. Pou m wè. Hey! M santi tout san m kòmanse mache depi la. Non, André, l p ap bon konsa. M poko ka kòmanse ba w depi la. Bon, m poko menm konnen si m ap ret avè w menm. Se aprè rezilta w fin bay sou kabann nan, aprè sa m pral konnen si n ap ansanm. Bon, m poko menm eseye w menm epi w gentan mande bo. A monchè André, twò bonè. Oke, si m bo w la kounya la, epi mwen wè n ap bo, epi pita, lè m al eseye w, ou pa bay randman, epi nou kite, kòmsi tout katye a pral konnen m ansanm avè w, epoutan nou pa ansanm vre. Li p ap bon kounya André, m poko ka bo w kounya. M ap tann ou pita. Pita m ap tann ou, epi tout bagay ap fèt. Ou tande byen sa m di w? M ale, m pa rete. Prepare w, m ap tann ou pita. Enben oke, ale non chéri, mon amour de cœur, choupit choupitou, mi amor, darling, eh, m ba w yo an tout lang chéri, ale non ale. Pita bonè bonè m sou ou chéri. Gyèt! Franchman m sezi. Ou kwè sa k sot pase a la? Ou kwè madanm lan vin lakay mwen vre? Gyèt! Manman! Gyèt, m gentan santi depi kounya m ap transfòme wi. M santi bagay la ap bay kout tèt. Bon m peze l. Gyèt, gyèt, gyèt! Gad kòman m ka byen pase pita mesye! Manman! Wè pita, s on moman pou m pa rate. Fò m konble madanm nan. Fò m ba l love, fò m souse tout pati nan kò l. Fò m satisfè l. Wi, fò m ta satisfè l wi menn. Gyèt, sa m ta fè la? M gen lontan nan LPA, m gen lontan m pa fwote a on fanm. M sipoze dire wi menn. Pa sipoze fè 5 minit apre sa m gentan vini non mesye. Sa m ta fè la a? E s on moman pou m pa rate non. M pa gen dwa a lerè non pita la a. Kyèt. Oke, konn sa m pral fè. Talè, ban m wè. Ban m reflechi m wè. M gen magi anndan. Oke. M manke towo a oke. Ban m kouri al achte towo m met la depi kounya. Apre sa, kòman w ye menm? Kòman matant mwen ye? Kòman lòt moun yo ye? Tout moun byen? Kòman mèt kay la ye? Anri avèk madan Anri. Kòman nou ye? Kòman nou ye menm? Nou pa pli mal? Gras a Dye, pa gen pi mal. Tout moun byen. Anri a madanm ni pa la. Anri al travay, madanm nan te fèk la, li fon soti. Tout moun byen gras a Dye. Pa a ma manman m ap dòmi, konnen yo fatige vye fatig. M wè ti dòmi vòlè yo. Kite yo dòmi epi mwen m vin prepare yon ti bagay la lè yo leve pou yo ka pase nan bouch yo. Tout moun byen gras a Dye. Oh! Sa w di la Ricky? Manman w a papa w? Te kwè papa w mouri? Te kwè manman m te touye papa w? Sa w ap di konsa? Oh! Ou pa t konn sa? An, e vre, e vre, ou pa t la vre. Wi, se jan m di w la wi Aria. Pa m te vini wi. Hum. M di Bondye mèsi. M di Bondye anpil mèsi pase m pa t ap gen kè, m pa t ap gen fòs, m pa t ap gen kouraj pou m te pèdi papa m bonè konsa. Se jan w wè m di w la, pa m te vini, pa m te retounen. Manman w te tire l, se vre. Manman w fin tire l epi nèg alfa yo menm pran l, y al jete. Yo panse l mouri. E poutan l pa t mouri vre. Nan pase mizè pase mizè nan raje a ap trennen, li rankontre yon bon moun, yon bon samariten Bondye voye, ki pran l, ki mennen l lopital. Epi apre anpil tan lopital, li vini. Pa m vini wi, pa m anndan an. Sa k fè w pa ka salye l, se paske l ap dòmi. M pa konn si w ap rete anpil, petèt lè l ta reveye, ou ta salye l. O, mèsi Bondye! M kontan anpil paske papa w pa mouri vre. M kontan anpil paske papa w pa mouri. Hum! Men, m p ap rete non. M gentan satisfè. Depi lè w di m li pa mouri, l retounen an, m gentan satisfè. M p ap rete twòp. Sa w gen w prese konsa, kote w pral la? W annik fèk parèt la w gentan di w p ap rete twòp. Sa w gen w prese konsa, menm manje a w p ap tann? Malgre w konnen se yon vye makoklen m ye vre m pa menm, m pa fò nan fè manje. Men w te ka rete pou goute. Apre sa, si w wè l sale oubyen si w wè l pa gou, ou ta korije m. W annik fèk parèt, Epi w di w gentan prale? Apre sa, kòman w jere moun yo la? Nèg alfa yo, nou p ap pale fò. M pa janm di manman anyen de bagay sa yo non. Menm de tezen m poko pale a manman m. Li poze m on pakèt kesyon lè m te kenbe zam nan, lè m te brake sou Anèt la. Li poze m anpil kesyon. Ricky, e pa m nan kenbe zam, poukisa m nan kenbe zam? Depi kilè m ap kenbe zam? Ou konnen, m ba l manti, men m pa janm di l anyen non. M pa janm di l verite non. Menm de tezen m pa janm pale l non. Ann pale non. Sa w fè a nèg yo? Sa w fè avèk manman w? Sa w fè a Anèt? Tout bagay byen pase? A, pou lemoman, m pa ka di w tout bagay byen pase non. Men, m kapab di w tout bagay ap byen dewoule. Paske s on pwosesis li ye, pwosesis la kòmanse, men l poko fini. Se sa k fè m di w bagay yo ap byen mache. Men, m poko ka di w tout bagay byen pase. Tèt chaje. Antoulèka, moun yo nan men w, se ou k konn sa w ap fè avè yo. Lè fini m tande w di s on pwosesis. Sa k pwosesis lari a? Mezanmi pitit o, piga w al konplike lavi w avèk bagay sa non. Bagay pou n annik mare kè nou, pou n touye tout moun yo, apre sa n mande Bondye padon, pou nou konnen nou fin a bagay sa on fwa. Bon, ki stil de pwosesis ou anklannche la a men Maria? Sa w ap fè konsa, sa w ap regle konsa? Te m wè, fò w gen nenpòt 4 moun nan men w, 4 moun danje ankò. 3 nèg alfa yo plis manman w. Mezanmi wo, Aria piga w antrave tèt ou non. E, jan w esplike m nan la, ta sanble w poko touye yo. Wi. Si w ap pale m de pwosesis ki kòmanse ki poko fini, ou poko touye moun yo? Mezanmi wo! Mwen m panse ou t ap annik touye moun yo, apre sa w mande Bondye padon. Ta sanble w kenbe moun yo nan men w toujou.